Bonjou, bonswa, zanmi mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke pa lagras Bondye nou tout byen. Byenvini ou menm ki apèn rive sou chanèl la, pa bliye ou sou chanèl Info Vwayaj TV. Sou chanèl sa nou enfòmew tout sa ki gen pou wè avèk vwayaj e randevou pou viza tout kote. Ebyen nou swetew byenvini. Abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn tout videyo ke nou poste sou chanèl la. Ebyen nou pap bliye tou pou nou kapab salye nou nouvo abòne nou yo, ou menm ki abòne avèk chanèl la, nou remèsyew paske ou chwazi abòne avèk chanèl la. E se yonn nan fason ou kapab ede nou, se pataje videyo yo, epi bay yon like pandan ke ou antre sou chanèl la, wap asiste videyo a, bay yon like, lè w bay yon like, YouTube ap rekòmande chanèl la pou plis zanmi kapab rive jwenn enfòmasyon ke nou poste sou chanèl la. Nou envite w zanmi m pou kapab asiste videyo a jiska lafen. Pa rate yon minit nan videyo a, yon segond pou byen di w nan videyo a pou w kapab jwenn tout detay nou pote pou ou osijè de dokiman w ap bezwen pou w pran viza elektwonik Ekwatè a. Asiste videyo a jiska lafen pou w kapab jwenn tout detay yo paske pi bon enfo a sou viza elektwonik Ekwatè a se nan fen videyo a n ap ba w tout pi bon detay yo. Alò zanmi m, asiste videyo a jiska lafen san manke yon segond. Nou pase egzakteman pou nou kapab pote yon enfòmasyon ke ou te deja tande deja, men nou vin pote yon rektifikasyon. Kisa li ye? Nou se dokiman nesesè pou fè demand viza elektwonik Ekwatè a. Ebyen nou konnen nan depi nan me pou jwen 2024 la, Ekwatè te lanse yon sistèm viza elektwonik e Ayiti li menm li fè pati yonn nan peyi ki genyen aksè pou kapab pran viza elektwonik sa. Se yon viza ki fèt, e se yon pwosesis pou byen di w ki fèt totalman an lin. Se sou entènèt ou kapab fè y pou kote ki pa genyen anbasadè Ekwatè. Men peyi ke w ladan ki genyen anbasadè Ekwatè, ou kapab ale nan anbasad nan peyi kote w ye a, nan anbasad Ekwatè, ou kapab fè pwosesis la la. Ou kapab kòmanse an lin, men w ay fini pwosesis la nan anbasad Ekwatè nan peyi kote w ye a si genyen anbasad Ekwatè la. Men si pa genyen anbasad Ekwatè, men se yon pwosesis ou kapab fè li totalman an lin. Ebyen nou vin pote pou ou tip de dokiman w ap bezwen pou w kapab fè demand viza elektwonik Ekwatè a an lin. Premye dokiman w ap gen bezwen sa w deja konnen se paspò ou. Paspò ou dwe genyen validite li pou pi piti 6 mwa. Sa vle di, paspò a se pa paske ou bezwen, li bezwen gen 6 mwa depi ou fè l non, men li dwe genyen pou pi piti 6 mwa ki rete ladan avan li espire. Ebyen, dezyèm dokiman w ap bezwen, w ap bezwen yon bout foto e koulè. Fòm JPEG. A vle di, bout foto sa se yon bout foto 5 pa 5 santimèt. M ap kite l nan videyo a pou nou wè fòm foto ke yo mande pou mete sou sistèm nan se lè w ap ranpli dosye a. Aprè sa, w ap bezwen genyen kazye jidisyè. Aprè lè w fin genyen kazye jidisyè, w ap bezwen genyen yon estrè bankè ki apwouve ke ki kantite kòb ou genyen, mwayen de viv lè ou rive Ekwatè. Ou kapab bay yon estrè bankè ki kantite kòb ou genyen sou kont ou. Ebyen, w ap bezwen tou yon rezèvasyon otèl, epi aprè kwa w ap bezwen yon tikè avyon ale retou pou w kapab pran viza elektwonik Ekwatè a. Pa bliye, tikè avyon ale retou a. E li kapab yon rezèvasyon, li pap bezwen pou w peye l dabò, men w ap bezwen prezante tikè ale retou a sou sistèm nan. Pandan w ap ranpli pwosesis la, gen yon kote y ap rive, y ap mande w pou antre done sa. Ebyen sonje tou nan rezèvasyon otèl la, Kantite jou ou panse a fè Ekwatè, se kantite jou sa a moun w ap bay fè rezèvasyon otèl la pou ou a, pou l mete e sou sistèm nan. Rezèvasyon otèl la sipoze fèt menm kantite jou w ap mete pou w ap fè Ekwatè. Pa bliye, Ekwatè li menm li fè fwontyè avèk Pewou, avèk Bolivi. Depi w Bolivi, Bolivi fè fwontyè avèk Brezil. Depi w Pewou, Pewou fè fwontyè avèk Brezil. Sètadi ke depi w Ekwatè, ou gen fasil chans pou w rantre Brezil san viza. Se sa k fè nou byen presize pou li. Depi ou Ekwatè, ou jwenn chans ou antre Ekwatè, gen 90 pousan chans pou w antre Brezil san viza. Men pa bliye, se pou w kapab bat pou fè tout pwosesis yo avèk lòd e disiplin pou ke pou lè ou rive Ekwatè pou yo pa voye w retounen. Paske si dosye a mal fèt, mal planifye, enben yo kapab voye w retounen soti Ekwatè. Kòman dosye a kapab mal planifye? Si ou fè rezèvasyon otèl la, ou pa menm ale nan otèl la lè w rive Ekwatè, ou pa ale nan otèl la, enben la, lè ou rive Ekwatè, imigrasyon Ekwatè ap verifye èske otèl ou te al, ou te fè rezèvasyon lan, èske ou ale ladan l. Enben, si ou pa al desann nan otèl la, ebyen w ap gen pwoblèm avèk imigrasyon, yo kapab voye w retounen. Ebyen zanmi pa m, konsèy mwen pou ou, se si ou ta bezwen pran viza elektwonik Ekwatè a, ou kapab fè pwosesis la, se dokiman sa yo nou sot site la a ke w ap genyen bezwen. Pa bliye, depi ou pa genyen katon kredi, ou p ap kapab fè pwosesis la an lin. Pase pwosesis la se yon pwosesis ki peye avèk katon kredi. Epi pa bliye tou pri viza touris la se 50 dola ameriken. 50 dola ameriken, epi viza a li valab pou 90 jou. Epi si w ap rete Ekwatè, ebyen ou kapab al mande yon rezidans pèmanan. Men viza elektwonik ki se viza touris la, li valab pou 90 jou. Ebyen, se tout enfo sa yo nou te vin pote pou ou osijè de dokiman w ap bezwen pou w kapab fè demand viza elektwonik Ekwatè a. Pa bliye, paspò ou dwe valab pou pi piti 6 mwa. Dezyèmman, ou bezwen yon bout foto JPEG, ki vle di yon foto 5 pa 5. Aprè sa, w ap bezwen yon kazye jidisyè. Aprè sa, w ap bezwen yon ekstrè bankè. Epi w ap bezwen rezèvasyon otèl ou epi yon tikè avyon ale retou. E mezanmi m pa bliye abòne avèk chanèl la, se priyorite. Se yonn nan fason ou kapab ede nou. Nou menm n ap chèche enfòmasyon an pou n pote pou ou, men ou menm nan fason ou kapab ede nou se abòne avèk chanèl la epi bay yon like epi pataje videyo a sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook pou anpil zanmi ki bezwen enfòmasyon an yo kapab rive jwenn enfòmasyon an. Pa bliye, ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. Ebyen pi gwo nouvèl mwen pou ou, se trè byento Jezi gen pou l retounen. Ou menm ki ta bezwen vwayaje avèk Jezi pou al viv nan lawo, mwen envite w kapab prepare kè w paske Jezi gen pou l retounen trè byento. Ke Bondye kapab beni w, rete nan de bra Papa Bondye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, chanèl Info Vwayaj TV, moun ki t ap pale ansanm avè w se Jean. Rete nan de bra Papa Bondye, nou kapab rankontre ankò nan yon pwochen videyo. Tchaw, a la pwochèn.